Mezanmi, atansyon avèk nouvo kach nen ke Leta ayisyen ap egzije moun swa pou yo mete oubyen swa pou yo achte. Donk, jodi a mwen dekouvri yon kach nen yo bay, swa pou travayè oubyen anplwaye Leta yo. Men, entèlijan ke mwen ye, lè m ap gade bwat la, lè m vin verifye, mwen vire kach nen an pou m gade l byen. Èske nou wè? Nou wè? Nou wè? Nou wè desen yo? Men lè w byen gade byen, lè w mete kach nen an egzakteman, lè w vire l, w ap wè se mak de la bèt, 666. Vwala, 666. Èske nou wè? 666. Sa vle di, nou deja wè, nou deja pran nan monn sa a. Donk, se jis pou yo montre w, pou yo montre ke afè kowonaviris la, se yon sòt de politik pou yo redwi kantite moun yo bezwen redwi nan mond lan. Se yon fason pou yo gen kontwòl mond lan. Vwala. Èske nou wè l? 666. Men, chak 3 6 nou wè, se yon pwen. Chak 3 6 se yon pwen. Sa vle di, depi la nan kach nen yo kòmanse montre nou mak de la bèt. Antouka, pèp ayisyen, n a pridan.